Bonjou, bonswa tout Ayisyen. Jodi a m fè videyo sa pou m reponn kèk kesyon ki poze nan paj mwen yo. Avan tou, anpil moun rekonèt mwen sou non Robenson Faublas, gen moun se Jacques Media, Jacques News, Ti Koze nan Brezil. Gen moun ki rele m Jacques Express tou. Mwen gen youn nan kesyon, poukisa w pa fè emisyon ankò Jacques? Hein? M gen kamera, mwen gen tout bagay yo la, m gen tout ti bagay, ok, m gen plizyè mikwo, plizyè, m gen plizyè materyèl pou m ta fè emisyon. Premyeman, mwen te chwazi pa fè emisyon La Jeunesse en Exil ankò, se pa rapò ak presyon e sa moun te konn ap di de fanmi m. Gen moun mwen konn fin fè emisyon ki di m pa gen pwoblèm, depi m kontinye ap sesi, ap sela. E nou konnen kòman Ayiti ye. Mwen te konn fè match pa rapò ak kèk analiz oubyen souvan fwa lè ou di yon bagay, nèg la se pa li wè ke li pa nan avantaj li, li antre nan manman w, li joure w, li sesi, li sela. Bon, tout sa yo se bagay ki te rive ban m dekourajman, ki fè ke m pa t kontinye. Men zouti yo la, nou pa bliye yo. Pou m rive egzat kote, egzakteman kote m vle rive a. Gen anpil moun ki toujou ap poze tèt yo kesyon, poukisa Jacques gen tout paj Facebook sa yo? Anpil moun ap poze m kesyon, pou ki rezon gen tout paj Facebook sa yo, Jacques? Se yon travay vokal la pa tèlman ok, m malad. E malgre gòj la gen tan ap fè m mal la. Mwen gen pil paj Facebook sa yo, se paske chak paj mwen genyen ki kòmanse grandi, ebyen yon gwoup jèn gason deside yo report li, yo deside yo fè m pèdi paj la. Men pa rapò ke m gentan gen yon nonb de tan depi m gen paj Facebook, m toujou renmen Facebook mwen, ebyen se sa k fè chak lè mwen gen yon paj ki pèdi, mwen kreye yon lòt. E m toujou gen anpil moun nan paj mwen yo. Ok, m toujou gen anpil moun ki sou paj mwen yo k ap jere paj mwen. Sa ka rive ou ekri m, ou wè se yon lòt moun ki reponn, ou wè, si pa egzanp ou ekri m nan Jacques Media, ou wè m reponn, ou wè Jacques Media reponn ou, sa ka rive se yon moun just Brezil ki reponn ou. Ok? A vle di w ap toujou wè se Jacques Media ki reponn ou, men se yon moun just Brezil. Tout paj mwen yo se konsa. Gen plizyè moun ki ladan yo. E sa ka rive yo report paj sa epi nou chwazi itilize yon lòt. Vrè rezon ki fè ke m toujou gen anpil paj, se paske toujou gen yon pakèt moun ki toujou ap report paj yo, epi mwen menm m jis di bon m p ap bay vag. Se rezon sa ki fè mwen pa tèlman gen paj. Dezyèmman, mwen te fè pwojè plizyè fwa pou m retounen a emisyon m te konn fè yo. Si tèlman jodi a, lè nou gade nan emisyon yo, yon moun k ap di yon bagay ki pozitif, ki bon, w ap jwenn de twa moun avè l. E moun ki deside di betiz la, ou jwenn yon kantite moun ap mache dèyè l. M te pran yon ti egzanp, m te fè yon ti videyo kote m te pale de libète, egalite, fratènite. M te fè yon ti analiz sou peyi Dayiti. De jan sa ye. M pa jwenn li gen 10 moun gade l. M pa jwenn moun kòmante. E poutan, mwen te annik di yon pawòl, lè m gade m wè l nan 300 konbyen mil moun prale. E sa m te di an, se jis de fason mwen te wè yon bagay t ap fèt epi m te fè yon ti rale de li. Sa vle di, 90 pousan jèn gason, jèn fi jounen jodi an, nou pa vle fè analiz, nou pa vle panse avèk sa ki pozitif. E m genyen zanmi mwen, e malgre m pa rekonèt li, e Evely Boileau, youn nan jèn gason ke m pa rekonèt, m wè foto l, m wè videyo li, ki toujou ap report paj mwen yo pou kamera sa. Lè misye wè m gen kamera sa nan men mwen, l fè konprann se vòlè m te vòlè l nan tapachula. Men papye l la, tout bagay li la. Ok. E mwen te achte li, a tout valiz li, tout bagay li, m toujou vin avè l. Tout kote m pase m avè l. M ta swete ke nou konprann sa k fè, rezon k fè m gen anpil paj yo. Lè nou wè plizyè paj, se paske chak sa ke m kreye, yo report li, yo blo l, m kreye yon lòt. M panse n ap konprann mwen. Mwen gen pwojè retounen a emisyon m yo. M gen pwojè retounen a emisyon La Jeunesse en Exil. Kèlkeswa jan sa ye, m ap retounen avè l. Men m ap swiv doktè pou m wè kòman je a te ka oke, paske m pa tèlman byen wè nan je an. Epi m gen gòj mwen tou k ap bay anpil pwoblèm. E gòj la vrèman fatige m. m ap batay pou m retounen. Sou paj lan, nou ka wè ti videyo kote jèn ti gason ap koze ak granmoun, kote mesye TikTok yo ap jwe jwèt. M ka mete sa yo, m mete yo, se jis pou paj yo pa rete, pa fè anyen. Ok? Malgre anpil paj yo pa gen monetizasyon, yo pa monetize, men mwen toujou mete ti bagay sa yo. M panse ke m pa ka tèlman pale anpil, e m gen pou m di nou plis detay. Men, sof ke paj yo ki fè nou wè m gen anpil paj, se pa rapò chak lè ke m fè yo, yo report yo, paske m renmen paj mwen, m renmen, m gentan abitye a ti Facebook lan, paske m la, m la, m ladann yon bon ti tan. Moun ki vin ladann yè la renmen, ki di mwen menm ki gen yon bon ti tan. Minel, Bès, m sonje lè m te sou Facebook, ou t ko menm kite pise menm. M renmen nou anpil, m ale. Evely Boileau, fon poze, sispann report paj yo. Paske si toutfwa ke ou ta bezwen yon ti popilarite, ou ta bezwen de twa grenn moun wè w, ou mèt mande m sa, m ap ede w. M renmen nou anpil.